Men chèf leta peyi a, Jovenel Moïse n'est plus. Jovenel Moïse jwenn asasina l talè a la, lakay li, nan Pèlerin 5. After more video emerge of assassins outside the private home of Haiti's president. Pa gen sakrifis ki twò gran pou Ayiti, mesye. Sakrifis ki twò gran pou Ayiti a, se travay. E se ladan m ye. E nou wè l twò gran, e se li m fè. Sa vle di nou menm, se 9 mwa m rete wi, mesye. Ki sakrifis ki twò gran pou Ayiti? Se ban nou ti bagay la, epi m ale. Bon, e lè m ale, sa n ap fè avèk santral elektrik k ap konstwi yo, moun Okay k ap tann kouran yo, moun Jakmèl k ap tann kouran, moun Senmak k ap tann kouran, moun Pòtoprens k ap tann kouran yo, sa n ap fè avè yo? Bonjour à tous et bonjour à toutes. Aujourd'hui est le 7 novembre 2021. Nous faisons cette intervention aujourd'hui pour commémorer, avec tout le respect du monde, le quatrième mois, 120 jours, jour pour jour, depi Jovenel kite nou anba bal asasen. En effet, à titre de rappel, pour ceux qui ont la mémoire courte, Jovenel Moïse a été assassiné le 7 juillet 2021. Il a été assassiné chez lui. 28 étrangers assassins colombiens ont fait irruption chez lui et l'ont lâchement et l'ont froidement assassiné devant sa femme, devant ses enfants. Et sa femme y a échappé belle après avoir reçu plusieurs balles au bras. Les enfants ont été épargnés miraculeusement et sont sains et saufs, mais ont dû avoir une expérience traumatisante. Donc aujourd'hui, quel est le bilan? Où sommes-nous sur le plan national, sur le plan international? Donc, comme d'habitude, nous allons faire une analyse et voir comment avancent les choses. Comment est-ce que la justice nationale et la justice internationale avancent pour rendre justice cet assassinat crapuleux? Nous allons voir et faire une analyse pour voir, suite à la requête du ministre des Affaires étrangères d'Haïti, demandant une enquête internationale, comment avancent les choses. Est-ce qu'on ressent une lenteur ou bien est-ce que les choses avancent rapidement? Quelle sera la réaction de l'Organisation des Nations Unies? Quelle est la réaction du secrétaire général de l'OEA? Quelle est la réaction maintenant du gouvernement jamaïcain? Parce qu'en plus, nous avons maintenant le gouvernement jamaïcain impliqué dans une enquête judiciaire. Quel est le comportement du leadership? Aujourd'hui, les assassins du président sont toujours dans la ville. Ils opèrent dans la ville. Ils marchent dans la ville. Ils sont partout dans la ville. Et ils sont même en position de vouloir mettre un système sur pied pour attaquer ceux et celles qui demandent justice pour le président, qui défendent la mémoire du président Jovenel Moïse, et mettre sur pied un laboratoire pour créer la confusion et attaquer le caractère physique et politique de chacun et chacune des personnes demandant justice pour le président. Ceci est trop. Jovenel ne méritait pas ça. Et pour ça, eh bien, nous allons nous battre. Nous allons nous battre jour et nuit jusqu'à la dernière goutte d'eau, jusqu'au dernier souffle, pour demander, pour crier haut et fort, justice pour Jovenel. Justice pour le président Jovenel Moïse. Est-ce que cela veut dire que nous sommes jovenelistes? Est-ce que cela veut dire que nous participons à un mouvement politique? La réponse est NON. Non. Nous sommes des citoyens haïtiens. Nous respectons la mémoire du président Jovenel Moïse et nous le faisons par conviction personnelle, non pas pour des gains politiques. Parce qu'il est nécessaire pour que notre pays, notre peuple connaisse la vérité, pour que le pays ne subisse jamais plus un événement pareil. Et pour ça, il faut tracer un exemple et il faut rendre justice. Pas à cause d'un projet politique, mais à cause d'une quête, à cause d'une poursuite pour savoir la vérité. Et c'est essentiel de caractériser cette demande comme une demande citoyenne qui n'a rien à voir avec des mouvements politiques. Donc, je vous remercie d'être avec nous et je remercie le journaliste vedette de la diaspora, Monsieur Chenet Neret de Haïti On Demand. Je remercie aussi le citoyen engagé, l'analyste, Monsieur Evans André, qui est avec nous pour la première fois pour cette petite demi-heure pour discuter et échanger des idées de comment est-ce qu'il voit cet assassinat, qu'est-ce qu'il pense qui devrait être fait, qu'est-ce qui n'a pas été fait. Donc, nous allons commencer avec une analyse au point de vue national. Qu'est-ce qui a été fait comme bilan sur le plan national? Donc, Chenet Neret et Evans André, en commençant par Chenet Neret, kote nou ye jodi an la, e kijan selon ou menm, ok, nou ka avanse nan kesyon e jistis pou prezidan Jovenel. Tout pèp la k ap kriye jistis, kisa k ka fèt? PM, se yon plezi pou m avèk ou maten an, pou m pataje plato avèk Evans. M kwè le 7 jiyè, 7 novanm, jou pou jou, sa fè 4 mwa. E dènyè fwa nou te la, nou te lanse l sou yon fòm de konvèsasyon ki te le mwa d'octobre. E nou kwè ke reyaksyon yo te di pou bokou kòman moun yo te manifeste, kòman yo te patisipe. E jodi a, nou vini la ankò pou nou fè yon swit avèk menm tip de konvèsasyon sa yo. E pou nou gade egzakteman kisa k ap fèt, nou kwè ke gen anpil bagay k ap devlope, nou pral oblije pale de yo tou. Entimidasyon, nou konnen sitou sou jij lan, nou gen yon bèl nouvèl ki soti la, men pou dyaspora, nou kwè ke travay la se toujou sou platfòm yo, sou rezo sosyo yo. Moun manifeste anpil mekontantman yo, men nou poko kapab genyen reyèlman yon pousantaj fò pou nou kapab di ke definitivman nou konsène. E jodi a nou vini senpleman pou nou rasire yo, antanke yon platfòm dyaspora, mwayen teknik ke nou kapab kontinye angaje, asavwa senatè nou yo, depite nou yo, nou genyen dè enfòmasyon ke nou kapab pataje avèk yo, nimewo telefòn nou kapab pataje avèk yo, piske sa nou mande a li osi senp, tankou fèk sot di li, se jistis pou prezidan Jovenel. E nou kwè se la nou ye jounen avèk ou, nou la ansanm nan sou plato a, nou pral kontinye pale de sa. Donk, sur le plan national, à titre de rappel, e apre asasina a, ok, donk te gen des arestations ki te fèt. Donk te gen 44 arestasyon ki te fèt. E te genyen plizyè moun ki te sove, pami lèkèl yon Kolonbyen ki rele Carlos Palacio Palacio ki te sove. E lè li sove, kounye a la, nou wè ke, ebyen, lajistis entènasyonal te aktive dèyè l, men yo pa t jwenn pèsonn. E dan moun ki nan prizon, gen 44 moun ki nan prizon, pami lèkèl chèf gad prezidansyèl la, Dimitri Herard, e gen Civil Laguel ki nan prizon tou. E answit, gen yon seri de Kolonbyen ki nan prizon. Nou te wè ke Kolonbyen yo te rele anmwe, yo te di ke yo menm, yo pèdi 30 ou 40 liv. Donk, prizon Ayiti yo pa bon. Donk, yo te mande gouvènman pa yo pou yo te fè yon entèvansyon pou yo, pou ke yo kapab gen de meyè kondisyon de vi. E answit, yo te nonmen yon jij, donk sa se a tit de rapèl, yo te nonmen yon jij ki se jij Mathieu Chanlatte, ki te nome, e jis apre, nou te wè asasina grefye a, grefye jij Chanlatte, e jij Chanlatte te plenyen dèske l pa t jwenn sekirite, eksetera. Donk, e misye te rale kò l. Answit, yo vin nonmen yon dezyèm jij, ki se jij Garry Orélien, e nou mèt sonje non sa a. e jij Garry Orélien kòmanse fè yon travay, kòmanse konvoke moun, kòmanse tande plizyè moun, e pami lèkèl Dimitri Hérard e lòt moun ki yo menm te enplike nan lanmò prezidan an, ebyen, nou wè ke yo fè yon atak sou jij Dorélien, sou jij Garry Orélien. Ok? Yo fè yon atak, yo kase biwo misye, e imaj yo te tout kote, yo kase biwo misye. Sa se yon fòm dentimidasyon tou, e pou dekouraje misye sètènman, paske apre sa k pase avèk jij Mathieu Chanlatte la, kounye a jij Garry Orélien, yo kase biwo misye, epi menm jou biwo a vandalize, e answit yo krible machin misye avèk bal. Tankou pou yo voye yon sinyal, se yon sinyal yo voye pou l fè atansyon, paske nou konnen ke asasen yo, yo toujou nan vil la. E nou konnen ke y ap fonksyone nan vil la. Donk, nou genyen, e depi lè sa a, pa gen okenn nouvo arestasyon k fèt ann Ayiti. Plizyè manda te emèt kont prezime asasen prezidan Jovenel Moïse, men tout moun yo toujou nan mawon. E donk, nan sans sa, ou gen Dòdòf Jaar, ou gen Badio Joseph, ou gen John Joël Joseph, Pastè Bataille, ou gen Madam Wendelle Coq, ki li menm te nan premye koudeta, li vin nan dezyèm koudeta. Bon, dam sa a li menm li toujou nan mouvman sa yo. E ou pa santi ke vreman gen okenn mezi ki pran jiskaprezan pou twouve kòmanditè asasina a. Ok, anyen pa klè. Anyen pa klè. Kòmanditè finansye yo, kòmanditè politik yo, yo toujou nan lari. Ok? E donk sou pwen sa a, m ta renmen ke nou fon analiz epi pran dè opinyon. E donk nou genyen Evens André avè nou la a. E ou menm, kijan ke ou resanti, kijan ke ou resanti kesyon asasina epi kisa w wè, e kijan w wè ke bagay yo ap vanse? Thank you, Laura, for having me. Thank you, Chenel. Pleasure. To better understand the situation, the current event in Haiti right now, il faudrait que nou ta va remonte depi sou lanmò Jean-Jacques Dessalines e swiv chèn devènman ki rive apre lanmò Jean-Jacques Dessalines pou n rive a lanmò Jovenel Moïse, pa vrèman gen okenn diferans. Paske Jovenel, prezidan, te kòmanse fè dè refòm e apati de refòm ke prezidan Jovenel t ap fè, gen yon seri de chif ki soti, patikilyèman dan istwa de petwòl, dan la telekominikasyon, e m sipoze ke apati de tout gwo chif sa yo ke prezidan t ap avanse, bon, gen de gwo enterè ki menase. Donk, sesi etan di ki vin bay evènman ki rive le 6, 7 jiyè, le 6, 7 la, jou lanmò prezidan an. E Ayiti se yon peyi ki hijack, si w vle, se yon peyi ki driven by force. Ou gen de moun ki o pouvwa an Ayiti depi 200 zan, sètadi ke se yon sistèm ki kenbe Leta a. E nou wè eksperyans yo fèt nan plizyè koudeta, nan plizyè asasina de prezidan k fèt deja. Depi gen yon moun ki ap defann enterè, enterè pèp, toujou genyen li fini pa jisteman sa k rive prezidan Jovenel Moïse lan. Donk jodi an la, e malgre ke m te tande ke gen anpil moun ke yo arete nan bagay sa a, nan asasina prezidan an, anpil moun ke y ap chèche toujou jiska prezan, bon, nou pa wè vrèman gen de gwo zefò k ap fèt, an deyò de de twa mobilizasyon popilè ki fèt, notaman nan le nò, le nòdwès, e petèt dan la dyaspora osi a Miami. Men nou pa wè gran choz k ap fèt, paske nou gen yon gouvèneman la an Ayiti, malerezman, nou wè ke pa gen gran aksyon de gouvèneman an k ap pran pou ta mennen petèt yon fòs entènasyonal oubyen yon ankèt entènasyonal pou ta vin bay limyè pou prezidan an. Donk, se yon peyi aktyèlman la, nou pa konn kisa k ap dirije l, Leta a delabre. Dayè, Leta a li menm se nan Lasalin ke l ye aktyèlman. Se sou zòn defavorize yo la, se la aktyèlman nou tande gen Leta. Paske nou wè ke aktyèl chèf gouvèneman an la, l ap dirije sou yon bò, epi gen yon ekip de fòs swadizan revolisyonè nan peyi an k ap dirije yon seri de lòt zòn nan peyi an. Donk, pa gen lòd, pa gen jistis, se le chaos. Donk, que faire? Que faire, se sa ke, jisteman, ke ou menm e jisteman, PM Lamothe t ap mande, e petèt anpil lòt moun ki mande l tou. Se petèt yon enstitisyon entènasyonal ki pou ta vin fè yon ankèt pou n jwenn plis limyè nan lanmò prezidan an. Paske si se sou gouvèneman ayisyen avèk lajistis ayisyèn ke n ap konte la jisteman, nous n'irons nulle part. Nou pa pral okenn kote la avèk sa la. Deja 4 mwa, an deyò de arestasyon k fèt yo la, nou wè entimidasyon k ap fèt de part et d'autre sou jij, sou yon seri de lòt moun. Donk, kiyès ki pral bay jistis lan la, nan sikonstans ke bagay yo ye kounye a la? M pa kwè ke gen gran espwa la, ditou. Evens, M pa konnen si Chenè li menm gen yon lòt ap. Yeah, Evens, m renmen apwòch la, m renmen debi an, malgre ke ou di si n ap fè yon retrospektiv depi kòman sa te konn fèt, ou fè ou nonmen non Anprè Jean Jacques lan, men senpleman m kapab di w ke n ap viv nan yon lòt tan, yon diferan tan, tan an pa menm. Mwayen de kominikasyon, si gen volonte reyèlman vre, m panse ke mekanis yo, fason pou yo te kapab reyèlman mete tout bagay sou tab, yo ta jwenn jistis lan, li la. Paske n ap viv nan 21èm syèk. M kwè ke si genyen des états de droit ki etabli, si genyen reyèlman des investigations k ap fèt, se sur ke n ap jwenn yon rezilta. E PM sot di yon bagay ki enpòtan, ou kapab wè ke nou poko menm kapab gade kiyès ki peye fè kouran. Paske tèlman gen de bagay pou nou eseye fèt, e se la m twouve ke tip de konvèsasyon sa yo raple moun yo ke nou gon responsablite. E m kwè ke pou jenerasyon pa m nan, mwen menm lè m deside pou m di, mwen menm mwen la nan konvèsasyon an, li fè sans pou n konnen egzakteman kiyès ki fè kou an. So, m pale de diferan tan paske mwayen teknoloji yo pèmèt jounen jodi a, konparativman san sa pa t ye nan tan lontan an, pou nou kapab reyèlman jwenn jistis pou Jovenel. E bon, mwen menm, e mwen, m panse ke nou nan yon sitiyasyon ki konplike anpil. E jan m t ap di a, kòmanditè yo toujou la. E kòmanditè yo, kòmanditè finansye, kòmanditè politik, e asasen yo toujou nan vil la. Donk asasen yo pral eseye fè tout sa yo kapab pou bwouye pis yo. Yo pral eseye kreye yon kawo. E mwen m mande m èske kawo sa a k ap fèt ann Ayiti jodi a la, li pa al nan sans sa a. Li pa al nan sans yon estrateji, sa yo rele la stratégie du chaos pou bwouye les pistes. Yeah. Ok? Change the narrative. Paske li pa nòmal ke, ok, ke sa k ap fèt la, tout kidnapping sa yo, tout gang sa yo k ap opere, epi ou pa janm santi vreman konba ap fèt vreman, ok, kont e kidnapè yo, kont e bandi yo. Sa di ke nou nan yon sitiyasyon kote ke kanmenm ou gen 16 mil polisye, ok, kisa k anpeche pa egzanp ke w mobilize mwatye fòs la, ok, pou deal ak pwoblèm sa a? Kisa k anpeche sa? Kisa k anpeche pa egzanp ke jodi an la ou gen yon lame ki gen yon bidjè de 2 milyon dola pa an, ki totalman pa ase? Kisa k anpeche yo pa egzanp mete yon sèvis entelijans? Paske la kisa k pase? Nou gen yon pwoblèm nan sekirite ou gen 3, ou gen 3 pwen. Ou gen pwen, ou gen fòs polis lan, ki li menm gen yon fòs anti-kidnaping ladan l. Kisa k fèt pou ranfòse fòs anti-kidnaping nan? Ou genyen tou posibilite pou mete yon kò anti-gang ki te ka antrene pa yon fòs etranjè pou kapab goumen kont gang sa yo. Ok? Ba yo bon jan ekipman, bon jan veyikil, ok, pou kapab kontrekare e gang sa yo. Donk, tout bagay sa yo. Epi, tou, ou kapab, fòk, kounye a la, m panse ke li esansyèl pou met sou pye yon sèvis entelijans. Paske tout sa k ap fèt la, entelijans la pa ka nan radyo. Nou menm tout entelijans nou nan radyo. Tout bagay w ap fè, men bandi a li menm, kidnapè a li menm, l ap tande radyo tou wi. Li nan radyo tou wi. So si kounye a tout bagay ap fèt nan radyo, moun ke ou sipoze al dèyè l la, si l ap tande tout estrateji w, ebyen, Kote n ap rive la a? Donk fò n fè atansyon ke kawo sa a, se pa yon kawo ki òkestre pou kapab bwouye pis yo, pou yo pa rive sou vre kòmanditè yo. Paske nou konnen ke tout nan lari. Tout nan lari jodi a. Donk tout sa, donk sesi pou di fò n fè atansyon e nou mande tou ke fòk gen mwayen adisyonèl ki mete a dispozisyon jij la, a dispozisyon jistis peyi a. Paske sa a, asasina sa a, se la pli grann, se youn nan pi gwo katastwòf ke peyi a gen. Imajine w an yon mwa peyi a gen yon tranblemanntè, peyi a gen yon asasina yon prezidan, ok, answit yon siklòn. Donk nou wè plizyè chanjman fèt nan tèt pnh la, ok, gen, y a du nouveau sang, donk m ta swete ke nouvo DG a, li menm, li ta rekòmanse mete presyon sou asasen yo e sur le plan national en Haïti. Alò, menm la tou, n ap mande nan tranzisyon nouvo DG yo, èske gen yon swit, pou n te kab di yon swit de pwogresyon? Ki tip denfòmasyon ke DG sòti a kite olye pou n ta just rekòmanse? M panse ke konvèsasyon yo ke nou kòmanse la, definitivman montre ke li enpòtan pou nou kontinye e mande jistis. E dènyè bagay, dènyè fwa nou te mande ke poukisa nou pa t gen yon pwennpwès. E jis jounen jodi a, m pa kwè ke pou yon mwa, janm gen yon update ki di, apati de efektif nonb de moun ke yo deja arete e konbyen moun ki deyò a yo pral, y ap chèche, ki kote yo ye. So, m panse ke sa yo se de bagay ki osi, m ta rele basic menm, si toutfwa ke nou genyen yon peyi oubyen yon enstitisyon, tankou nou tout ki konsène pou nou ta chèche konnen egzakteman kiyès ki fè kou sa a. Lè n di kiyès ki fè kou sa a, yo arete anpil moun, men kiyès ki peye fè kou sa a? E m panse se la konvèsasyon an dwe kontinye. Bon, se klè. Sa di ke, bon, la, donk la nou gade sou plan nasyonal la, kounye a la, n ap janbe sou entènasyonal la, paske nou konnen ke kanmenm, e sa a se yon krim trè nasyonal ki fèt, e gen mafya nan bagay la tou, ok? E jan n gade bagay la la, se pa yon bagay ki senp, se pa yon konplo ki senp. E non sèlman yo met presyon, men menm asasen sa yo, y ap met presyon kounye a la sou moun k ap defann memwa prezidan an. E si w gade byen, mwen menm pèsonèlman, m se yon moun, e depi premye jou a, m ap mande jistis, m mande pou yon komisyon dankèt entènasyonal te monte, mwen mande pou yon tribinal entènasyonal te monte, epi sa pa fè anpil moun plezi, sa fè anpil moun fache. Epi sa w tande a, ok, y ap peye moun sou entènèt, kreye fo kont Twitter, fè atak, kreye laboratwa, bagay sa yo kòmsi m ta di w se yon fòm dentimidasyon. Men bon, mwen menm, stil de entimidasyon sa a, sa p ap mache paske jan m di a, mwen menm m panse m gen yon responsabilite moral, ok, pou m kontinye mande jistis pou prezidan peyi m ki mouri nan kondisyon ke pèsonn pa konprann, pèsonn pa konnen, e la a m panse ke mwen sou bon wout la, e nou tout nou sou bon wout la, tout moun k ap mande pou sa k pase prezidan Jovenel Moïse. Donk, kijan ke ou menm ou santi reyaksyon entènasyonal? Èske ou panse ke reyaksyon yo apwopriye? Èske ou panse yo te ka fè plis? E èske ou panse ke y ap mete, yo gen yon volonte reyèl pou yo jwenn asasen yo? Men, kijan entènasyonal lan pral avanse aprè ke mesye Daniel Foot fè yon deklarasyon konsa pou di ke mesye Ariel Henry gen yon enplikasyon lan asasina prezidan an, li jiskaprezan o pouvwa. Donk, kounye a la, n ap gade des fragments de la population ki an gang, des bandes armées, de à droite à gauche, paske jisteman ou gen yon leta ke yo pa fè konfyans, ou gen yon leta ki delabre, yon peyi ki disloke, Lapolis avèk de fèb mwayen li menm li pa ka vini a sekouri pèp la, popilasyon an. Donk se pa gen konfyans. Pa gen konfyans nan gouvèneman k la. E si gon ankèt entènasyonal ki pral fè kèl yon kichòy pou nou, m pa kwè se avèk moun sa yo la ke yo pral fè l. Donk an menm tan tou, lan gang ame ki nan peyi an la, pou ki rezon sètadi ke nou vin jwenn, si w vle, yon durcissement de gangs armés yo aprè ke lanmò Jovenel Moïse vini? Donk, èske se revandikasyon popilè yo, jisteman, moun yo gen de revandikasyon ke yo pa wè espwa ditou ki fè ke nou gen yon durcissement de cette situation? Oubyen èske se yon radikalizasyon de sètèn branch dan popilasyon an? Oubyen èske jisteman se de moun jisteman ki la pou destabilize peyi an? Nou pa konnen. Donk, se tout kesyon sa yo la jisteman, mwen m panse ke Ayiti aktyèlman li bezwen yon fòs entènasyonal. Li bezwen yon fòs miltinasyonal ki pou vini pou ke gen yon sètèn pè, yon sètèn stabilite. Answit, a se moman la, nou pral kòmanse jwenn al dèyè de dosye ki t ap dòmi jisteman, notaman lanmò prezidan Jovenel Moïse. Paske sa k rive nan peyi an, se jisteman, se apati de yon sètèn enpinite ki la depi two lontan. Menm sou le rejim dè Duvalier, gen anpil moun ki mouri, pa janm gen jistis ki bay, gen de koudeta militè ki fèt, pa janm gen jistis ki bay. Donk, jodi a la, radikalizasyon sa ke w gen de gang zame, li ka miltip rezon. Li ka pou de rezon, e jisteman, se revandikasyon pa yo y ap fè pase. Gen dwa petèt ke se delabreman Leta a menm, ke yo wè ke Leta a se yon Leta fatra ke l ye. Donk, etan done nan yo menm yo jwenn yon pratik pou yo fè lajan pa yo. Donk, il faudrait justement recomposer Leta. Men kijan nou pral rekonpoze Leta a la a? E Chener Nerette, kijan ou wè bagay la ou menm? Bon, m panse ke fòm de presyon ke nou kòmanse fè a, dayè se pou la premyè fwa nou tande piblikman OEA pwononse, m kwè, kou semèn nan. Sa montre ke entènasyonal la li enpòtan pou nou menm kontinye fè presyon sitou dan la dyaspora ayisyèn. Pa egzanp, jodi a mwen vini la avèk dè enfòmasyon otou dè senatè ke nou te sipòte, sitou diran eleksyon nan zòn Sena a, ki nan Washington DC, ki reprezante, se kontinye fè apèl, mande pou yo kapab definitivman bay tout sa yo kapab pou jistis lan kapab rive. E m panse ke presyon sa yo enpòtan. Pa egzanp, jodi an la, si gen moun ki ap tande ou nan Georgia, li osi senp, si w nan Boston, ou ale nan Google, w ap kapab jwenn yo. Pa egzanp, pou Raphael Warnock, pou nou fè presyon, pou nou bay kout fil, misye nan Washington DC, w ap kab rele li nan 202 224 36 43. Sa ap ede anpil. N ap repete ankò pou Warnock, ki se 202 224 36 43. E lòt senatè a ki se Jon Ossoff, misye sa se moun ki nan zòn Atlanta, ou kab fè l pou New York, ou kab fè l pou Miami, kout fil sa yo enpòtan, se rele Ossoff nan 202 224 35 21. M panse ke tip de presyon sa yo, yo enpòtan, paske nou menm tou nou gon travay ke nou fè pou senatè sa yo, pou moun ki reprezante nou yo nan eta kote nou ye an. E sa kapab rive reyèlman fè yon pon kote ke presyon an kapab reyèlman vin etabli pou yo kapab bay jistis sa e fè entènasyonal la involve pou yo kapab jwenn jistis pou prezidan. Donk sa n ap mande la a se ke Ayisyen ki nan dizyèm depatman an, Ayisyen ki nan dyaspora a, pou yo enplike yo pou mande jistis pou prezidan. Donk lè yo rele senatè yo, di ke yo ta renmen ke senatè oubyen congressman yo, yo menm, yo sipòte yon kanpay de mande jistis pou prezidan Jovenel. E answit, nou gen yon evenman ki pase gen kèlke jou, kote ke, ebyen, youn nan sispè nimewo 1 yo anba kòd, Carlos Palacios Palacios, ki se yon Kolonbyen ki te sove. Nou pa konn kòman l rive Jamayik, m pa konn si se pa bato oubyen kijan l rive, men li kite Ayiti lè l fin tiye prezidan an, epi yo rejwenn li Jamayik. Donk, gouvènman jamayiken an mete l anba kòd, baze sou yon manda darè entènasyonal de Interpol ki te sou li. E sa k vin pase, se ke, ebyen, moun sa yo, jounen jodi a, y ap diskite ansanm ak gouvènman ayisyen. M kwè ke gouvènman ayisyen an e ministè afè etranjè la mande yon transfè pou ke l vin reponn kesyon jij Garry Orélien. Ebyen, nou pa konn sa k pase, èske gouvènman jamayiken an bay, èske gouvènman jamayiken an pa bay? Paske Carlos Palacio a se yon gwo pwason ke yo pran. Yon dezyèm pwen ke nou kapab gade, se ke l'ONU, ebyen, l pa janm bay yon retou sou rekèt gouvènman an te fè a, sou komisyon dankèt entènasyonal la, ni sou tribinal entènasyonal la. Se kòmsi l'ONU pa care. L'ONU pa care. Ok? E sa a fò n klè sou li. Yo te di yo ta pral pase nan konsèy sekirite, yo pa janm tann anyen. Men depi lè yo bezwen, depi yo bezwen yon bagay, premye, se yo k pi cho devan bann nan. Bon, jan Chener di a, l'OEA, nou wè avanyè, Luis Almagro, sekretè jeneral l'OEA a li menm, li mande jistis pou prezidan Jovenel. Donk, jistis lan, nan ka sa a, fò ke l'OEA li menm, li bouje kò l pou bagay yo ka fèt. O nivo BINUH ann Ayiti, bon, pa janm gen okenn update. E o nivo FBI bò isi a, paske si se yon bilan n ap fè, si se yon konsta n ap fè, n ap konstate ke pa gen okenn arestasyon ki fèt Ozetazini. Donk, nou ta panse, nou ta swete ke yo kontinye ap travay sou dosye a. E o nivo DNI an Kolonbi, paske nou sonje ke kanmenm o nivo FBI te gen yon konpayi isit ki te rele CTU, ki li menm, se li menm ki te finanse, se li menm ki te voye lajan pou mèsenè yo. Donk, nèg sa yo toujou lib e libè, y ap mache nan vil la kòmsi de ryen n'était. Donk, o nivo FBI, nou pa konnen sa k ap pase. E o nivo DNI an Kolonbi, donk DNI li menm se Ajans Nasyonal Entelijans Kolonbyen an ki te sou dosye a. Ebyen, m wè gouvènman kolonbyen an ta plis kontan si yo lage nèg yo ke pou prezidan an jwenn jistis. Ok. Mwen m panse ke lajistis, lajistis, jistis pou Jovenel li ta sipoze vini entèn. Avan tou m panse ke l entèn avan ke li entènasyonal. Paske se pa prezidan pa yo ki mouri, se prezidan Ayiti ki mouri. Donk se devwa peyi Dayiti, sètadi ke sa k rete nou nan ti kal lajistis ki rete nou an Ayiti an, avèk kèlke enstitisyon epi dè òganizasyon jisteman an Ayiti de la sosyete, m panse ke se la justice doit d'abord venir de l'interne. E se sa m panse ke entènasyonal la ap gade. Eske jisteman à l'intérieur du pays, eske gen efò k ap fèt de la part des Haïtiens pou yo ta bay prezidan pa yo ki asasinen jistis? Donk mwen panse ke gon leve kanpe k pou ta fèt. E fòk se yon leve kanpe ki pou sekwe jisteman aktyèl gouvèneman ki la a pou yo konprann ke jisteman prezidan an asasinen, li mouri, gen moun k ap mande jistis nan peyi an e a lentèn, a lenteryè di peyi fò l kòmanse. E apre sa ta fin fèt, mwen panse ke entènasyonal lan ta ka sipò. M pa kwè ke nou oblije lage dosye asasina prezidan an sou do entènasyonal pou vin ede nou, pou vin ede nou bay prezidan ayisyen an jistis. Se li dabò fò l kòmanse a lenteryè di peyi. Peyi an bezwen konnen sa k pase a. Prezidan an mouri anpil e mwen gen anpil moun ki di m sa, di a monchè prezidan an mouri e li mouri nèt, monchè ann kontinye. Ok men yo pa konprann, yo pa konprann yon bagay. Se ke prezidan an mouri, ok se vre, men nan ki sikonstans moun ki tiye l yo, ok, e moun ki mete lajan yo pou tiye prezidan an, demen maten yon lòt prezidan monte, yo pa dakò a politik prezidan, y ap kraze moun sa tou. Menm bagay, yep. E peyi a ap tonbe nan menm tchouboum nan, sa vle di ke peyi an pase yon twoma, pou peyi an sòti nan twoma a, fò peyi an li menm li konnen ke tout moun ki te komèt asasina sa a, enben tout moun sa yo, yo anba kòd. Paske, paske sinon, peyi an p ap janm an pè. E se sa nou wè k ap pase la. Sa vle di ke nou gen yon dislokasyon de sistèm nan, ok, ki lajman benefisye moun ki ap sipòte kawo yo. Paske l ap trè difisil nan yon sitiyasyon osi kawotik ke sa pou mennen yon envestigasyon nòmal. Paske si kounye a la jij lan ap pran katouch, si kounye a la e moun ki nan chèn jidisyè la ap pran presyon e yo santi ke yo santi ke gon anarchi total ke nenpòt ki asasen kapab rive sou yo, enben se yon mesaj ke tout chèn jidisyè la ap resevwa. Donk se pou sa ke mwen menm mwen panse ke o nivo lokal fò n fè pati pa nou, men pa bliye mesye, se yon krim transnasyonal ke l ye. Kòman yon jij an Ayiti ap kapab trete yon dosye CTU Ozetazini ki li menm finanse yon gwoup Kolonbi pou vin tiye yon prezidan an Ayiti? Donk, sa di ke krim nan se pa yon krim ki rete an Ayiti sèlman. E se pou sa ke nou te mande tou yon komisyon dankèt entènasyonal. Men yo pa janm fè l, pa gen volonte pou fè l. Paske yo pa gen volonte vre pou rive sou asasin, sou kiyès ki tiye prezidan an. Epi poukisa tou, èske gon koukouwouj ki lage dèyè tout nèg yo ki nan mawon yo? Ou pa santi sa. Jounen jodi a, lè w di se Ayisyen, se kòmsi m ta di w se yon maladi ke w genyen. Kèlkeswa moun ou di ke se Ayisyen w ye, moun nan gade w mal, li di w sa k ap pase peyi w la la a. Èske w fè yon pakt avèk le dyab? Èske se pi move bagay ke bagay anvan, jan yo te konn rele moun Somali lè te gen pwoblèm Somali dans les années 80, enben m wè ke se konsa ke, e nou pa t bezwen rive la a. Nou pa bezwen rive la a. Nou se yon ti peyi, nou se yon pèp ki, nou se yon pèp kanmenm ki gen anpil fyète, oke, nou fè lonè nan peyi, nou, lè nou libere peyi nou de lesklavaj, des esclavagistes, ok, nou pa t bezwen rive nan kote nou ye la jodi a. E se pou sa ke fòk ou gen yon moun ou gen yon pozisyon de prensip, ou gen yon pozisyon de prensip ke pou mande jistis pou prezidan Jovenel. Ou pa oblije bezwen yon pòs, ou pa bezwen yon djòb pou ap mande jistis. Ok? Donk m te vle fè pwen sa a pase, ke nou pral kontinye batay pou ke jistis fèt pou prezidan Jovenel. E m remèsye tout moun, m remèsye w Chenet, m remèsye Evens, m remèsye nou tout ki patisipe. Epi an nou kontinye batay la pou mande jistis pou Ayiti, jistis pou prezidan Jovenel, pou ke bagay sa pa janm fèt ankò nan istwa peyi a. Mèsi anpil. Thank you. Mèsi.